Jodi a se vendredi 16 Jouen, mwen sa le zami mkwantan pou mwansama avekou. Ansam nou pral mette fin avek bel etude ke nou tap pre toutokout semen nan. E semen sa, etude lan se numero 12, e tem nan se Le Sot de Dieu et la Mague de la Bête, dezyem parti. Se tem sa, toutokout semen nan, mwen mwansama avekou, nou te gen posibilite ansam pou nou te devlopi. Men jodi a, nou pral konklusyon etude lan ki pote tem Refleksyon. avancer. Bien avant même que nous entrions dans la portion que nous devons ensemble jeudi dis à nous prier bon Dieu. Papa, nous qui nous sommes là, nous bénissons, nous exaltons, nous te remercions pour tout ce que tu fait pour nous et pour ça encore qu'on a réalisé dans la vie. Merci pour une semaine qui nous donne l'opportunité jour après jour pour nous étudier parole maintenant Maintenant, Père, nous allons étudier ensemble la dernière partie de l'étude. aidez nous pour que nous de comprendre l'enseignement sérieux et rester dans la volonté. Fais grâce, béni nous sauver nous. Dans nom Jésus, nous prions. Amen. remercie aux amis pour un que effort qui eux consenti jour après jour pour capable étudier la parole de Dieu à travers étude école du sabbat. Mais songez chaque fois ou même ou fini étudier, plaisir pam c'est toujours encourager pour partager l'étude avec entourage. Pour faciliter plus monde capable arriver étudier leçon école du sabbat. Souhaitez vous, vous, vous abonner? Mabdou Met al Kounia et puis encourager l'autre monde pour faire même Jean ensemble avec vous Et gens qui nous connaît, et ce maintenant, nous avons développé thème ça, le saut de Dieu et la marque de la bête, deuxième partie. Et texte, nous gagnons pour nous mémoriser. Et je vis un autre ange qui montait du côté du soleil levant et qui tenait le saut du Dieu vivant. Il cria d'une voix forte aux quatre anges à qui il avait été donné le Donen de fer du mal a la ter e a la mer. E il di, ne fet pre de mal a la ter ni a la mer ni ozab. Jusk aske nou zeyon manke di sou le fon de serviteur de notre dieu. Apokalips, chapitre 7, verse 2 et 3. Se verse sa, nou genyen tout an koutse mennen. Pou nou kapab memorize. Eti tout an mennen, li te fe an pil parkou an sanan vek nou. Dimanche, nou te we la blesur mortel. E nou te we sistem sa. E... ki te pren yon kou, e li te pren yon kou mortel, men nou we, blesu sa ke l de ite genyen, blesu a li te geri. Note we, egalman, e sa nou wele l'apostazi ba da semen. L'apostazi, se le fek yon moun, abadone yon kwayans, ou be yon moun abadone, e eh, doktrine negleze, li, li al adopte yon doktrine ki opose, e be yon moun ki lese la parol de Diyo, ou be ki mette de kote la parol de Diyo, pou la la tanshi avèk sa nou elè la tradisyon ymen. Sa nou te wè li komitant, sa nou elè la postazi. Nou te gen e posibilite tou, egalman e pandan semen nan, pou nou te wè e strateji ke lè nèmi li bèm li itilize pou ke li kapab plonje nou dalè wè. Nou te wè la strateji final e ben, de satan, E eh ben, Satan ap fè tout sa k depan de li, e eh ben, pou ke li kapab plonje nou dalè. Satan, e eh ben, ap esye fèl parse pou bon dieu. Satan ap esye, e eh ben, mette de kote la parol de dieu, fè la gèr avèk, e eh ben, piti bon dieu, e eh ben, pou ke li mèm li kapab renyè. Non te gen posibilite tout, tout ou kout se mèd nan, pou non te wè, non solman la strategi, e eh ben de satan, men nou te wè tou sa nou wè lè la mak de la bèt. Nou te wè mak bèt la, e eh ben se yon, se yon, euh, nou kapap di, se yon, se yon, se yon mak, ki ap sou men ou ben sou foun, e eh ben l'om, e eh ben lè nou pale de foun, e eh ben se simbol de sages, d'intellijans, d'espri, de kapasite nou gen pou nou rezonè, se kon sa nou elmen, se sembol l'aksyon, sembol d'œuvre. Se sa ki nou te wè tout ou kout semen. Men nou te wè, nou pa gen trop detay a propos de sa nou elè, e, magbet la. Nou pa, se ou fu an mezur, ki, e bien, e, e ki nan pa pou cheve la fin de tan, nan fini pa kompren, e bien, magbet la li menm ki sa li. Ben nou te wè tou, pou pale de sou de Diyo te prezante eh le test du sabat. E eh ben, nou te wè magbet la, se yon sistem ki pral impose yon fòjou d'adorasyon, ki se le dimanj. Ok, nou pa ka di jodi a l'observasyon di dimanj, ou be l'adorasyon di dimanj de se magbet, men nou konel pa nan volonté bon Diyo, paske moun ki te instore liyo, e eh ben, dan le tanj, e ben yo te fel nan bi pou yo te kapap pousye les om a adore sole la. Yo pral itilize menm sistem sa, yo pral force tout moun pou yo kapap observe yo dimanche kon jou d'adorasyon. E loske yo pral fe sa, si lè sa en realite, nou pral pale dimanche kom etan e ben jou e ben ki reprezenti e ben yon fou sistem e ben yon, yon fou jou d'adorasyon. Lè sa nou pral pale jou sa ki pral emblèm ou ben simbol sa nou velè magbet la. Nou te wè tou le test du sabba, e ben sabba prè al vini komè etan yon test pou petit bon diyo a la fin de tan. E nou te wè gen pil moun ki komprenn ke sabba komè tan so, paske an dan komè dman sa nou jwen e ben e twa eleman important ki te, ki te konstitue e ben e yon so dan le tan, nou te wè le nou et de l'éternel, noter où le titre de l'éternel, et puis noter où le territoire côté l'éternel. Eh bien, trois éléments, ça aussi, trois éléments principaux qui nous souvent joignent dans le temps. Mais je dis à ces réflexions avancées, c'est-à-dire ces conclusions étudiantes, là nous ensemble. Et nous connaissons une triple alliance qui pourrait fait faite avant même que Jésus lui-même les, les retourne. Eh bien, lorsque... Le protestantisme apostat pral baye la men avèk pouvoi omeyan. Lorske yo pral, pral tendre egalman la men par desu l'abim avèk sa, sa noue le spiritisme, lorske sou l'influence de se tripe union, eh bien, les Etats-Unis pral repousse, pral separe avèk tout prinsip ki konstitue e eh ben konstitisyon peyi sa antake gouvennman protestant e republiken. E loske yo pral pren de disposisyon pou kapap propaje de zereur, de tron pri de la papote. Alo nou konen ke le tan de l'oev ekstraordiner de satan arrivé, et arive, e ke la fe li men, li poche. Depi nou, we, les Etats-Unis, e eh ben pral baye la men avet tout fos, e eh ben tout fos ensegnement, tout fos doktrine, ki pa pote li men li pa propage, depi nou, les Etats-Unis fè yon se lanseman avèk yo, ebe, eh apropage de zèreur, de trompri, de chòz ki kontè avèk la volonté rivele de Diyo de la Bib, ebe, eh nou mèd konen ki la fin de talibem li poche. Nou gen yon tendens pou nou neglije le fè ki dimanche, si yon jou d'adorasyon ki, ki opose par, nè radik ki si d'adorasyon de fòs opose, sè d'adir, si avèk fòs yo vin avèl, se pon bagayi, que bon dieu te baille. Nous avons tendance négliger que le fait que le fait que le jour que le dimanche est le jour des cultes des forces opposées. Parfois nous avons tendance oublier ça. Je dis c'est par le vrai jour d'adoration. C'est si un bagage forcé pour que les hommes capable faire. Et ben dans le scénario du livre d'Apocalypse, c'est ça que nous voyons. Et ben dimanche là c'est un symbole extrêmement important qui révélait l'incroyable ruise et tromperie et ben Changement Sa nan lwa bon dieu a li eksprime an un aksyon simple li sens mem de la ene du dragon kont bon dieu dan le gran konflik kosmik. Sa simplicite e tre tromp, trompeuse. E ben dragon li cheshe pou kapap pren plas bon dieu nan dan l'univer. Lorske li vina vek, lorske li, li prezante l kom veritab obje d'adorasyon. Et nous, Satan soutenait que la loi de Dieu lui-même est injuste et que la loi de Dieu doit modifier. Et bien nous, Dragon, en parlant de Satan, lui changer la loi au détriment du décalogue, côté que bon Dieu identifié comme étant créateur et rédempteur, lui-même seul qui digne pour capable d'adorer. Et bien nous, changement la loi, lui manifestait non seulement la haine Satan, et Satan ben pour la volonté du Seigneur. Okay? Mais tout tentative pour de prendre place, bon Dieu, lorsque lorsqu'il est venu comme étant l'objet d'adoration. C'est-à-dire, nous, moi, sommes avec aujourd'hui, nous sommes très prudents en ce sens. L'universalisation de cette modification de la loi lui assurerait la victoire. Satan okay? pensait que s'il avait changer la loi, bon Dieu, il est capable de remporter la victoire. Nous en réfléchit ensemble sur sou diskisyon ki nou jwen nan etude lan pou je ou di a, ki sa al di? Biè ke nou ap viv dan l'antisipasyon, se da di nou ete dan l'atente, e bin, ansem de evenman ki gen pou vive nan denye jou sa nan ap viv la, pou ki sa nou dwe veye, pou nou pa tombe, nan sa nou ele fanatisme. Pou nou pa fikse dat, ou biè pou nou, pou nou pa nan spikilasyon ou di la de sa ki ite revele e bin, dan l'anbib. Se da di a, padè ke nou ete dan l'atente, padè ke nou ap, ap ate avènement ça qui c'est le retour de Jésus et eh bien comment nous sommes capable de faire pour ne pas tomber dans le fanatisme, pour ne pas nous fixer date et puis pour, pour ne pas aller au-delà et eh bien de ça la Bible elle-même lui révélée et qui danger qui gagne lorsque nous fait ça et si nous sommes nous capable de changer qui résultat ça qui est même était produit dans le temps lorsque William Miller et un peu l'autre ebyen, eh kwayan ankon ta preche le retour de Jésus, yo te fikse dat, nou ka pa sonje, ebyen, eh ki sa sa libe mwen te poudou. Se da di, mwen manseman avekou, nou de tre poudan, padan ke nou apreche le retour de Jésus, men kan ta fikse dat la, ebyen, eh nou do e tre poudan se sa. Se da di, fok non selmen nou pa di sa ki, sa ki pa revele, men nou do e tre poudan tou, nan sa ki nou men nou abaye kon evenman ki pra leve. Se da di, fok nou pa fikse dat. D'ayor, Nou pa gen dat evenman yo an prodwi Selman nou konen evenman yo Yo gen pou yo kapab rive Se la dire, eseye gade pou we ou men Koman ou de fe efor Non selon pou pa tombe de fanatisme Pou pa nan fikse dat Men tou pou pa di sa ki pa rivele Atrave la parol de Diyo Loutre efeksyon ki nou gen ankor Bien ke nou ta dwe evite Le denje de kri Dan la kesyon di diskisyon Presedante, se la dire sa ki nou se di la Koman reponde si la yo ki ap di ki senaryo sa konsey nan mag bet la e persekisyon pa kapap produy paske sa li semble yon bagay ki, ki pa posib etan doni l'eta aktuel di mod ok, koman nou ta de evite tombe nan pa fiksi dat nan pa disalabi pa revele epi pou nou pa tombe nan fanatisme me koman tou nou, nou kapap repon avek moun sa yo yo di ya ki ap di ki San ap sa di la, parlan de Macbeth, le retou de Jezi, e ben, yon se de bagay, le lam gade de mod la, je di a yo pa kapabou, fok nou, trebou dan se sens. Koman nou kapabou pou nan vek moun sa yo, e ben, tout sa la Bibli men, li te di, nou yo tout yo rive, se da di, nou bezen la fwa an Jezi. Si sa te di avan yo, yo realize, pou ki sa pou mpa kwe, nan sa ki la Bibli di ki pral rive anko. Si tout sa la Bibli te di nou ki pral fet, yo fet, e ben, nou gen rezon, Pour que nous puissions continuer à croire dans la parole de Dieu. Pour qui ça, raisonnement ça, bien qu'en apparence, il est raisonnable, mais ce n'est pas ça qu'il est du tout. C'est-à-dire, et après tout, regardez à quelle vitesse de grands changements peuvent survenir dans le monde. C'est-à-dire, il y a un peu de choses qui concernant le retour de Jésus, il est raisonnable, mais ce n'est pas ça qu'il est du tout. C'est ça que fait vraiment vraiment avec vous. Pendant que nous vivons dans la fin de ça, nous avons besoin d'une foi qui est solide. yon fwa ki sentre kompletman sou la parol de Diyo. Pase ke, mem jenou mem nou konen la parol, lè ne mitou, di konen la parol, li itilize, e eh ben ajen li yo, pou yo kapab, e eh ben vin avèk de rezonman, e eh ben ki pou dekoura ajen nou, pou fè nou komprenn ki esperans ke nou genyen, se pa yon bon esperans ke yon. Mm nou souwete ki, eti tsemen nan te ede yo, pou kapab konen ki posisyon ki yo dwe pren nan en fwen tan sa, pou kapab servi bon Diyo. Pa bliye, semen nan eti lanse le sou de Diyo, E la mag de la bet, dezem pati, eti ti a montre nou, pa gen to a kan, gen de kan, se so a kan pe bo kote bon die, se so a kan pe bo kote l'enemi. Moun ki kan pe bo kote enmi yo, yo gen pou yo detu etenelman, paske satan li gen pou detu etenelman, men moun ki kan pe bo kote jezi, e eh ben yo gen pou yo genyen la vi etenel, paske bon die, l'etenel se, se die, e eh ben ap toujou ete die, li pap jen mouri. Eh bien, l'a éternellement. Tout le monde qui était dans hôtel tout le monde qui était dans la volonté, il a prêté vivre éternellement. Papa, nous qui sommes dans le ciel-là, nous te remercions pour cette semaine. Aidez-nous, oh Dieu, quel que soit le type de raisonnement que les hommes sont capables de faire pour faire comprendre que Macbeth pas pas privé, que le retour de Jésus n'est pas possible, mais aidez nous pour que nous soyons nou capables de continuer à garder la foi et résister contre toute vague tentation que l'ennemi est capable de mettre sur nous. Fais pour nous, au-delà des attentes, fais pour nous, au-delà des espérances, nous pas bons, nous ne pas justes, nous ne sommes pas mérites, Mais nous prions conserver nos jésus. Amen. Déjà, je vous souhaite bonne étude, bonne journée et que Dieu vous bénisse.